Ok, nou di bonjou, bonswa tout entènòt yo. Donk, kòm toujou, nou sou Fred Production e Chanèl paw ki toujou pote enfòmasyon pou ou. Jodi a ki se premye me e fèt de lagrikilti, donk nou te jis mobilize yon ekip pou nou te sòti vin vizite Forè dèpen e lakay nou, anpil ki gen yon lye istorik, anpil moun pa konnen. Donk, e avan menm ke n ale pi lwen, mwen se direktè IFOREB, Institut de Formation Éducative de Bois Kodenn. Donk, nou kontan pou nou te prezan nan forè a. Donk, nou rive nan espas la pou ke nou separe. Nou jis ap prezante kèk moun pou jis di kisa ke yo te viv pandan moman sa ki vrèman enteresan. E premyeman, nou fè plas avèk Mèt Samuel ki petèt pral pale pou di kòman sa te ye. Mwen dire bonswa avèk tout moun. Mwen se Selvagène Samuel, jodi a ki se premye me. Nou panse li te vrèman enpòtan pou nou te fè yon vizit nan forè a. Paske forè a ki gen yon lye istorik, gen anpil moun ki konn forè a deja, konsa tou gen moun ki pa konnen. Men pou nou, nou vini, nou wè se yon lye ki trè agreyab, li bon pou moun ka abite, e answit gen anpil moniman nou ap gade ki diferan pa rapò avèk lòt. Donk, se te yon bèl okazyon pou nou te la, e ke nou kontan di fè ke nou te akonpanye avèk yon ekip, e nou ta swete chak fwa lè sa rive pou nou ta toujou jwenn espas konsa pou nou vin vizite epi pale de anviwònman e answit gade enpòtans anviwònman genyen. Mèsi. Ebyen dakò, mèsi Mèt Samuel. Nou mande w aplodi Mèt Samuel pou nou chodman. Dakò, mèsi a Mèt Samuel. Nou fè plas avèk yon dezyèm moun pou pale, pou di kòman sa te ye, kòman yo te viv moman an. Mwen di bonswa a tout moun. Wi, bonswa. Pou mwen menm, forè a vrèman nan sans mwen epi tou sa m te panse. M te panse forè a e kote, Bwa Vèna e kote moun te rete men mwen e pa kote moun te rete men li vrèman nan sans mwen anpil. Byen dakò, mèsi, mèsi bokou, mèsi bokou. Nou mande aplodi l. Se Lodi Charles. Donk, nou remèsye Lodi. Nou remèsye Lodi, nou fè plas avèk yon twazyèm moun pou pale kòman sa te ye, kòman yo t ap viv bagay yo. Pa gen twazyèm moun ki ap pale pou di kisa ke yo te wè. Ok. Mwen di bonswa tout moun. M santi ke mwen kontan anpil. Non sèlman e pa jodi an sèlman m vin la, m konnen Bwa Vèna depi 2007, 2008. M te toujou konn vin nan pwogram. Men chak ane m vin nan pwogram isi an, se kòmsi m santi ke mwen jwenn yon lòt pèfòmans. Ok, m jwenn yon lòt pèfòmans. Alò ke nou t ap fè santi, fè lòt moun yo konprann nòmalman jodi an, jou sa a ki jou li ye, kòman pou yo ta konsidere l, ok, kòman pou yo ta konsidere l, premyè me, fèt de lagrikilti, enpòtans pyebwa genyen, ok, enpòtans pyebwa jodi a, se pa non sèlman lè yo pale de fèt de lagrikilti, se pa sèlman pou pwodui alimantè, lòt bagay, kòmsi pyebwa tou sa plis enpòtan. Pyebwa enpòtan. Alò pa m, non pa mwen se John Lee, ok. Ok. Non pa m se John Lee, w ap jwenn yon ti sinon, w ap jwenn ki se JF. Ok. W ap jwenn ki se JF, alò JF lan siyifikasyon l ki se Frankel Jean Hilaire, Shop Production. Ok, mèsi a vou. E nou fè plas avèk yon katriyèm moun pou pale kòman ke yo t ap viv evènman an. Alò ke nou di bonswa Katos. Bonswa. Non pa m se Breville Brice. Alò ke se pa pou la premyè fwa ke nou rantre nan espas ki se Bwa Vèna. Alò nou panse n ap vizite espas sa depi 2017, 2016, 2017. Alò ke jodi a ki se premye me 2025, se yon plezi pou nou la ansanm. E se sur ke malgre ke pa t gen yon vrèman yon gran planifikasyon ki te fèt jis pou pwogram nan te plis elaji, men sepandan pandan jodi a ke nou chwazi vin vizite lye de touristik sa, kòm vwala gen plizyè moun ki gendwa pa t konn espas la, alò se yon espas ki vrèman enteresan. Alò si chak jou ke ou te wè ou te leve ou te nan yon lye konsa, ki t ap vrèman vrèman enterese, alò ke m panse se p ap sèlman jodi a n ap gen chans pou nou rantre nan espas sa, alò m panse vè ane pwochèn, m panse pwogram nan ka plis vrèman fyè pou nou, alò ke mèsi. Ok, mèsi a vou Edris, e donk nou felisite Edris, e nou fè plas avèk yon lòt moun ki vle di yon bagay e sou kòman ke yo te viv moman an. Bonswa tout le monde. Wi, bonswa. Alò, mwen vrèman kontan avèk nou. E mwen se Eline Mora. Toudabò, mwen felisite nou e mwen vrèman kontan rejwenn ekip la. Kidonk, mwen menm, nou konnen trè byen ke m pa sòti nan menm espas avèk nou, nan menm andwa. Kidonk, mwen menm, mwen sòti Fonvèrèt. Alò, mwen te vrèman kontan nan moman ke m ta pral Fanchon, epi m te rankontre nou avèk bò biwo a nan Bwa Vèna. Alò, jodi a ki se premye me 2025, alò, pa bliye mwen menm tou, mwen gen yon ekip ke m p ap janm pa pale de li nan jan de aktivite sa yo, menm si nou pa t ankò gen yon planifikasyon, se Ti Koze sou Fonvèrèt. Mwen toujou bese chapo m byen ba devan li. Donk, se yon trè bèl okazyon. Alò, mwen te vrèman kontan rejwenn nou nan espas sa a, devan Guest House la, anndan Bwa Vèna. Mèsi. Ok, mèsi, Mèt Mora. Donk, nou remèsye chak moun ki te pale e pou te di kòman sa te ye, kòman ke yo te viv moman an. Donk, Fred Production felisite chak moun ki te chwazi pale sou sa. Donk, se yon gran plezi. Donk, nou gen yon poto mitan ki ap di yon bagay e ki ap fè konklizyon pou nou, pou kòman sa te pase e kòman ke jounen an te ye pou li. Mwen di bonswa a tout. E mwen, m se Doremil Miché, mwen se responsab, youn nan responsab e Collège Humanitaire de Gao, si w ap obsève la, w ap wè, e mesye dam yo. E jodi an se yon gran plezi pou mwen pou m te akonpanye ekip sa pou ke nou te nan Bwa Vèna, yon espas anndan peyi Dayiti nou konstate ki rete kòm yon rezèv. E Forêt des Pins se yon rezèv nan peyi an paske tout e resous peyi an fin ale malgre tout sa ki ap fèt anndan forè la, men plizoumwen nou gen yon ti rezèv. Ti rès sa se yon ti rezèv si w ta ap gade l la nou te ka montre espas sa yo, nou te ka di sa se yon rezèv ki rete nan peyi a la. Bon, anfèt nou di jodi an se premye me, jou fèt de lagrikilti, se youn nan gwo jou nou te mete aksan sou jounen sa a pou ke nou te vin vizite forè a, pou nou te vin vizite espas sa la avèk elèv yo, avèk zanmi nou yo tou, jis pou ke nou te e fè eksperyans nou, te fè de eksperyans la, e pou m panse chak grenn moun la fè yon eksperyans diferan. E sa pral pèmèt ke se yon premye, se yon premye fwa nou vini avèk timoun yo, nou ta pral panse, n ap panse ane pwochèn si Dye ve, pou nou ta gen yon bèl e yon gwo pwogram nan forè a la sou non e sou yon non kèlkonk. Ok. Dakò, mèsi avèk mèt Miché. Donk, nou te kontan avèk ou, nou genyen lekòl la ki se Imanitè de Gao. Donk nou felisite prezans chak moun, moun ki te jis fè yon sakrifis pou te la. Donk, se te zanmi w Fred Production, donk anpil moun konnen nou. Nou gen yon chanèl ki se Fred Production. E nou mèsi a ou menm ki t ap swiv nou atravè entènèt. Ou kapab kontinye pataje pou nou, pou nou kapab fè ou viv anpil bagay ke nou gen lakay nou ki se de resous natirèl e de lye touristik. Mèsi a vou.